Salut! Ankò yon fwa, mwen retounen e m pral pale de Brezil, de pwogram imanitèryen ke Brezil gen kounye an pou Ayiti. Men pwogram sa te toujou la e li te kòmanse an 2011. Ok? Pwogram imanitèryen an ki se yon viza pèmanan ke Brezil te toujou bay Ayisyen pou yo vin nan peyi an, pou yo ka travay, epi pou yo jwi de menm dwa ke lòt etranje genyen o Brezil. Donk, pwogram nan te fon ti kanpe e yo relanse l ankò tou dènyeman an pou pèmèt Ayisyen jwenn on viza imanitè avèk tout on estati pèmanan pou yo ka vini o Brezil pou yo vin travay. Telefòn pwogram sa a se 370 250 66, e si yon moun vle konnen plis de pwogram sa a, ou ka voye yon email nan adrès sa a. Se ilanzoni@iom.int. Ok. M pral fon ti rale tou piti sou Brezil. Nou konnen Brezil s on peyi ki vrèman rekoni sou plan foutbòl. E tou dènyèman la a, Pelé, ki te pote Brezil wo nan kesyon foutbòl, mouri tou dènyèman an. Ki kote Brezil ye? Ban m fon ti ale pa dèyè, ok, pou m montre nou kat jewografik lan. Ok, men Lèzetazini, men Kanada, men Meksik. Ok, tout sa a se Amerik di Sid. M fon ti zoom in. Men Kiba, men Pòtoriko, nou menm nou la, Ayiti. Ok, men Ayiti, dakò, men Santo Domingo, men ti pòsyon Ayiti an. Ok, ban m zoom in, m ba l plis zoom, men Ayiti, dakò. E men Brezil. Brezil se pi gwo peyi ki genyen nan Amerik di Sid la. Men Brezil. Nou wè tonton peyi an. Kapital peyi Brezil se Sao Paulo. Ok, nan peyi Brezil yo pale pòtigè. Brezil te kolonize pa Pòtigal, ki se yon peyi de Lewòp. E si yon moun konn istwa byen, nan 14èm, 15èm syèk, te gen anpil jewograf pòtigè, pami lèkèl nou tout konnen Vasco de Gama, ki t ap siyone mond lan, ki t ap chèche de nouvo tèritwa, ki t ap chèche konnen kòman glòb terès lan fonksyone. Se nan konsa, te gen anpil rechèchè pòtigè ki te pran lanmè e ki te finalman dekouvri pati sa a, ke yo rele, lè yo te dekouvri l, yo te rele l Amazoni, men kounye a se Brezil. Ok. Donk, Brezil lanse yon pwogram la a, I mean, jan mwen te di l avan an, pwogram nan te debite an 2015, yo te fè yon kanpe l, e pa 2015, an 2011, apre tranbleman de tè lan, yo te fè yon kanpe l, men yo retounen avèk li ankò. Donk, m pral pale plis de pwogram nan, nan lòt videyo, e m te jis vle fè ti rale sa avè nou pou m montre nou kote Brezil ye. Si yon moun vle sòti de Pòtoprens pou rive o Brezil, nan kapital lan ki se Sao Paulo, ou ka pran avyon, ok, ou sòti Pòtoprens Ayiti, ou fè eskal nan Florid, epi ou pran lòt avyon, vòl dirèk pou Sao Paulo. Oubyen ou ka pran. Chèche yon viza dominiken, ok, chèche yon viza dominiken, ou al Punta Cana, e de Punta Cana, bon sa, ok, sa yon ti jan, ban mwen, poukisa li ban mwen sa? Li ta sipoze bay Punta Cana a Sao Paulo. Ok. M ap pale plis de sa nan yon lòt videyo. M pral konsantre plis sou pwogram nan. E ret branche, m ap tounen talè.